pou tèt pa m pèsonèlman, mwen jire devan Dye, Dye ki mèt syèl la, ki mèt tè lan, Laura pral prezidant Dayiti. Men kisa Dye pral fè pou Laura prezidant Dayiti, l ban m mesaj la yè swa, jounalis. M ap li l nan Bib la. M ap byen kontan ou tou bay mesaj lan la. Donk, e Bondye revele a sè Laura yè swa. Wi, yon kòman l pral itilize, ki metòd, ki fason pou l pèmèt aske li prezidant peyi Dayiti. E fò n raple, Sè Laura toujou konvenki ke l ap prezidant peyi Dayiti. Wi, mwen soti nan, mwen soti sot fè kwazad la, mwen fin fè kwazad la 13 desanm, ki se te madi, mwen rantre Pòtoprens 14 desanm, aprè 14 desanm mwen rantre, men kisa Bondye revele m. Mwen wè se mesye, m p ap rele mesye sa premye minis, mwen wè se mesye Ariel ki mouri, men kijan l mouri, mwen se li ki tiye tèt li. Li menm ki tiye tèt li. Pa yè swa. Se pa sa m, se pa sa m pral li la non. Se nan, lè m fèk antre nan semèn nan la. Mwen wè se mesye Ariel Henry ki mouri men se tiye l se tiye tèt li. Donk ou reve ou wè li tiye tèt li. Li mouri men se li ki tiye tèt li. Li tiye tèt li. Alò konnen m gen pwofesi sou li ke m di l ap mouri. M te di l ap mouri. M te pote pou. Ariel Henry ap mouri? Wi, m te di l pou m prezidan fò l mouri. Pou Bondye vin mete m sou pouvwa fòk li mouri. M te di sa nan Gazette Haiti News. Èske kèlke pa ou pa gon enkyetid, menm si ou wè sa pa rapò avèk jan ou konnen pèp ayisyen ye, jan ke ou konnen jistis ayisyèn nan ye tou? M pa gen okenn enkyetid paske m p ap mouri, li p ap ka fè m anyen, pa gen moun k ap ka vin fè m anyen. Bondye p ap bay pouvwa sa. Donk selon Sè Laura, Ariel gen pou l mouri. 17 me, 17 me m te fè yon entèvyou nan Gazette Haiti News. Mwen te di an gran jan Letènèl pral fè l mouri. Ariel Henry ap mouri. Pou Bondye kapab mete m pou delivre Ayiti anba soufrans, anba doulè, anba traka, anba grangou, lavi chè, anba peze souse, se Ariel Henry k ap mouri an gran jan. Epi Sè Laura li menm?